Mwen trè kontan rantre lakay nou jodi an. Mwen se John Cadafy Noël. Videyo sa a, mwen reyalize l pou Découvrir la Grand'Anse, ki se yon platfòm de kominikasyon miltimedya ki la pou pataje ansanm avèk ou on pakèt bagay ki genyen nan depatman Grandans lan. Si w se moun Grandans, n ap ede w rete konekte avèk lakay ou. E si w pa moun Grandans, n ap pèmèt ke atravè kontni nou yo, pou konnen oubyen pou gen yon ide sou yon ansanm de reyalite anndan depatman Grandans lan. Mwen menm, se toujou yon plezi chak fwa mwen pran kamera mwen, mwen ale sou teren, e kèlke pa, kèlkeswa nan komin ke l ye a, pou mwen anrejistre yon videyo pou m pote l pou nou. Jodi a ki se madi 18 oktòb 2022, mwen rantre lakay nou avèk videyo sa a, e ladan l m ap pataje ansanm avèk nou reyalite wout ki soti Bòd, ki pase Kalas, ki monte Fon Wouj. Aktyèlman la, n ap pase nan zòn kay Pè Maksim e nou pral rive bò otèl Plas Charmant. An pasan, fòk mwen di nou Plas Charmant se youn nan otèl, nan lye debèjman ki genyen nan Jeremi, ke anpil moun vrèman renmen, ke moun ki fè eksperyans avèk li yo pa regrèt ditou. Nou p ap rete twòp sou sa, n ap kontinye monte. Mwen pral montre nou ke wout sa a, malgre nan lane ke nou ye jodi an, lane 2022, ebyen jiskaprezan, a anviwon 15 minit sou motosiklèt de la ville de Jérémie, nan zòn Bòd, nan zòn Kalas pou monte Fon Wouj, ebyen sitiyasyon wout la toujou konplike, toujou an movèz eta. Youn nan responsablite ke otorite yo genyen, se prepare, se òganize lavi nan sosyete a. An tèm denfrastrikti, jan m toujou renmen di l, gen anpil bagay ki konn vini pou fèt nan Jeremi, ebyen bagay sa yo pa rive fèt, jisteman paske otorite yo pa fè yo. Anpil fwa, yo gaspiye lajan ki ta sipoze fè on ansanm de travay, e anpil fwa, yo ta sipoze defann enterè komin lan, yo ta sipoze pale de on ansanm de travay ki dwe fèt nan komin lan, ebyen, yo pa fè l. Nou ka remake ke mwen poko gen 5 minit depi mwen kite wout Bòd la. Deja, nou ka gade, la m ap woule sou yon wout an tè bati. La mwen gentan rive nan zòn Radyo Òbit, nan zòn Kalas, e ke wout la poko janm fèt jiskaprezan. Se pa paske moun pa abite lan zòn sa. Gen anpil moun, gen anpil konstriksyon ki fèt nan zòn lan. Si nou an 2022, e zòn sa, li sitiye dans les hauteurs de Jérémie, se mòn ke m ap monte la, nou ka remake ke anpil, anpil, anpil kote wout la vrèman pa bon, wout la gon seri de gwo ravin ladan l. Gen plizyè aspè, gen plizyè fenomèn k ap devlope nan zòn lan. Premyèman, e youn nan sa ki pi danjre, se paske Leta, à travers son ministère, le ministère d'environnement, se paske lameri, atravè sa cellule de protection de l'environnement, si yo genyen l byen antandi, yo pa voye je vrèman sou fason moun yo ap koupe pyebwa oubyen ap konstwi nan zòn sa. Mwen te kapab mete fokis lan sou fason moun yo ap koupe pyebwa anlè a olye de jan y ap konstwi. Mwen menm, li klè chak fwa mwen remake gen yon ti pwoblèm oubyen gen yon bagay ki merite pale nan depatman an, pou m fè yon ti pale de li, pou m voye yon sinyal bay moun ki nan sosyete sivil la oubyen bay Leta a. Nou ka remake yon seri de mur, yon seri de bèl baryè ki nan zòn sa a. Sa vle di, se de moun ki vini fè konstriksyon, ki vini pou abite nan zòn sa a. Ebyen, lè sitwayen sa yo fè efò, yo achte teren, yo konstwi nan zòn lan, mwen kwè ke Leta ta sipoze gen zye sou fason moun yo ap konstwi, sou ki kote moun yo pral konstwi. N a pral pran on ti egzanp ki trè klè. Anpil kote, se pandan, se chak ane ki pase, se o fil di tan, moun pral abite la, epi lefè ke moun pral abite la, Leta remake sa, enben Leta vin mete enfrastrikti e ki pral fè zòn sa yo gen plis valè. Jodi a si n ap pase la, n ap wè ke poko gen anpil kay, poko gen anpil konstriksyon ki fèt. Gen anpil moun ki ta ka vin konstwi la, men y ap poze tèt yo kesyon, èske y ap jwenn sinyal telefòn? Èske y ap jwenn dlo potab? Èske elektrisite rive nan zòn sa a? Èske wout la fèt? Chak sa m sot site la yo, gen difikilte nan zòn ke m ap pase la. E nou ka remake mwen a 7 minit sou yon motosiklèt e m p ap kouri fò depi ke mwen soti Bòd nan Jeremi. Gen anpil moun. Gen moun ki te konn abite Kafou, k al travay chak maten nan Dèlma, k al travay chak maten nan Pòtoprens, e k ale nan Petyonvil, ki konn al jis Taba. E mwen menm, mwen gen 2 zanmi mwen ki te abite nan zòn Kafou, ki konn al lekòl jis prèske Taba, ki konn al travay jis sou wout ayewopò. Kote ke yo pase anviwon, mwen te kapab menm di plis pase 60 minit nan machin, sètèn fwa pou yo rive ladan l. Poukisa? Trajè a pa reprezante twòp bagay pou yo. E gen de moun ki nan peyi, nan gran peyi yo, yo leve 3 zè di maten, 4 è di maten yo pral travay, e pou yo rive nan travay la, yo kouri machin pandan anviwon 120 minit. Ebyen, jodi an la, nan Jeremi, mwen soti nan vil la, m poko gen 15 minit depi m ap monte sou wout Fon Wouj la, epi m gentan pa gen wout, m gentan pa gen kouran, m gentan pa gen dlo, m gentan pa gen sinyal telefòn. M pa konnen si nou konprann oubyen si nou wè ki kote m vle mennen nou pou videyo sa. Se pa sèlman li menm ke m ap fè. M ap fè anpil lòt videyo sou sa. E mwen envite nou gade premye videyo sa. Nan videyo sa mwen vle di, objektif mwen se di ke li pa posib pou soti Jeremi rive Fon Wouj pa gen wout. Li pa posib pou soti Jeremi rive Fon Wouj pa gen sinyal telefòn. Li pa posib pou soti Jeremi pou rive Fon Wouj poko jiskaprezan alimante avèk elektrisite. Li pa posib pou soti Jeremi pou rive Fon Wouj poko jiskaprezan nan sitiyasyon pou moun ki abite nan zòn Fon Wouj santi se lavil y ap viv. Fon Wouj pa ka yon andeyò pou Jeremi. M ap envite nou konprann sa. E mwen kwè ke dirijan yo, mwen kwè ke otorite lokal yo dwe panse ak sa. La ville de Jérémie, se pa sèlman pase bò komisarya, pase Sentelèn, pase Wobak, pase nan zòn e kote m te kapab di lycée de jeunes filles nan site, pase nan wonpwen Karakoli, se pa sèlman la yo ki Jeremi. Jodi an, lameri ta sipoze ap mache, menm vin chèche fatra nan tout zòn sa yo. Alò, se yon ti videyo ke m te fè pou m te montre nou sitiyasyon wout. Li soti Jeremi pou monte Fonwouj. Mwen pa t rive twò wo jodi an, la simple bonne raison mwen gen lòt videyo ke m pral fè sou sa. Mwen gen videyo ke m pral fè kote ke m pral pale avèk de moun ki abite lan zòn nan. E ou menm k ap gade videyo sa a, si w se moun Fonwouj, ou ta renmen patisipe ansanm avèk mwen, ou ta renmen ke m rankontre w pou nou pale de sitiyasyon, pou nou pale de enfrastrikti ki dwe fèt nan zòn Fonwouj, ou kapab rele mwen sou nimewo telefòn sa a ki se 49 49 43 43. M ap trè kontan pale ansanm avèk ou. Si w se yon moun tou ki ta renmen dekouvri la Grandans, vini nan zòn bò lakay ou pou vin fè videyo, fè repòtaj, fè emisyon sou yon seri de sijè, sou yon ansanm de bagay ki enteresan, kontakte mwen nan nimewo sa ki se 49 49 43 43. Avan m ale, m ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk nou yo. M ap remèsye moun k ap sipòte nou yo, kèlkeswa kote yo ye. Tout sponsò, tout moun ki renmen Découvrir la Grand'Anse, tout moun ki renmen John Cadafy Noël ak ekip li a, mwen salye nou, mwen remèsye nou. N ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Mèsi anpil.